Timoun, ann gade frijidè ansanm avè m. Bezwen bèl frijidè, men kòb mwen poko la. Gade, sa vann 3700. Li vrèman bèl, wi. Men m pa vle blan. M pa vle blan, timoun, m pa vle blan. M gentan ochwa. M poko gon goud, m gentan ochwa, nou wè. Men sa m renmen an. Men frijidè m renmen an. Sa se frijidè rèv mwen an. Hein? Non, li bèl, li gen 2 pòt. Nou wè anndan, li vrèman gen espas. Kisa gen? Men ni wè li, li gen 2 pòt. Sa se lòt, ay lòt bò pòt la. Sa vle di m wè l gen anpil espas daprè mwen menm. Mwen li m renmen. Mako menm renmen youn. Mako renmen yon lòt. Tout sa yo, tout bèl. Pou mwen menm, tout bèl. Men sa Mako renmen an. Se li gen twòp bann? Vitamin? Non, e frijidè sa bèl vre. A pa l tankou yon miwa cheri, gade. Ou pa wè m parèt ladan l, wi. W ap fè kaka pa anndan l al nan makèt. Hein? Anndan l al nan makèt. Wi. A vle di paske l gen ti charyo sa anndan l pral nan makèt. W ap fè kaka. W ap fè kaka. Ma konpran moun pou egare, mesye. Poutèt ti charyo sa, ti panye sa, e ladan l w al fè makèt. Ou pa limen l. Ou pa limen l, e pou w achte l? Ou pa achte l? Mwen cheri, fò achte frijidè sa pou mwen, wi. Fò, m ap achte l pou ou, m ap achte l pou ou. Non, e pa li m renmen, m bliye, ou k renmen l. Non. Ouvè l pou m montre moun yo. E ou k renmen l, li gwo, li gen anpil espas. M ka kouche anlè, ou kouche anba, met timoun yo kouche. Nan ti bagay sa yo. Anba la, e lè w pral nan makèt, mesye dam. E la w antre al nan makèt la. Mwen, e pa sa m renmen. Li pa chè, se pou chè, li pa chè, li vann 5800. Non, e poutèt. 58 riyal sèlman. Non, li pa chè. Se pou chè, pa chè. Anpil bèl jeladèl, mezanmi. Men depi w pa gen bann ou frijidè. Men mwen menm. Ala nèg ranse, hein. Men frijidè m renmen an. Èske nou wè m gen move gou? On bèl jeladèl, li gen 2 pòt. Èske se w ap kale m ka pral kache anndan l bon mwen? Oh, li gen kote pou nou mete dlo, timoun, nou wè? Men ni, espas sa, li tou gen tiyo pa deyò pou peze bouton sa pou dlo a tonbe. Non, mwen, si m achte l pou w mete tout sa yo, lè w ap kale m pou al kache ladan l. Ou tounen moun TikTok k ap di m konn bat ou a. Ale.